Nou menm paran yo, lè timoun yo gon menaj, nou pa dwe rale chèz anba dèyè li. Si nou ta fè sa, nou ba l okazyon kouri. E sitou, nou konnen se bagay yo renmen, nou dwe pou apresye, menm si l se malere. Se sèl sen san pèsonalite pou l fè tout bagay. Nou dwe pou apresye, menm si l se malere. Se sèl si l san pèsonalite pou l fè tout bagay. Nou menm paran yo, lè timoun yo gon mennaj, nou pa dwe rale chèz anba dèyè li. Si nou ta fè sa, nou ba l okazyon kouri. E sitou, nou konnen se bagay yo renmen, nou dwe pou apresye l, menm si l se malere. Se sèl si l san pèsonalite pou l fè tout bagay. Nou dwe pou apresye l, menm si l se malere. Se sèl si l san pèsonalite pou l fè tout bagay. Oh, paran yo, nou dwe konsidere pwoblèm timoun yo. Lè yo gon poupou, nou dwe pou apresye li. Gason gon mòd pou l bay kout pa li, chèche tout pretèks, men kou l fin manje. Paran pa vle n ap kite sa. Li manje tout mitan gato la. Paran pa vle n ap kite sa. Li manje po l al kite grenn. Paran pa vle n ap kite sa. Li niche tout andedan bòl la. Paran pa vle n ap kite sa. Balon an te gentan santre. Paran pa vle n ap kite sa. Abit la te gentan. Oh, epi lò di m bagay ti boule non. M dwe la la kou manje bonbon pou kò m non. Ti boule m ti boule. Oh, ti boule sanble la wi. Wè non, wè non. Gad zanmi m nan. Mwen, gad yon tenten. Mwen, se tout. Woy! Pran mwen ak veterinè an. Woy, ti boule tchwe woy! Fò m ta wè ak veterinè a. Epi l kouri l ale fò ti boule tchwe woy! Woy! Fò mwen avèk veterinè a anba. Wouyy! Mezanmi o, daprè jan ke m ye la mezanmi, ti boule fin fè rès la. Fò mwen a doktè a veterinè a anba. Woy! Woy! Bon mezanmi men pa gen pyès moun la, kilè Liyana ap sot nan jaden an la? Pa gen pyès moun la se mwen t la. Ti boule vini fè m kalite bagay sa. Woy! Ti boule ou tchwe granmoun nan wi. M bouke men. M bouke, ok, m bat ou. Bouke men. Non e pa fòt mwen non men. E pa fòt mwen bonbon an, bonbon an. Bonbon an, non monchè pa visye non bonbon an. Ou tchwe granmoun nan ti boule. Mezanmi depi maten m kite Dilòm lakay la mezanmi sa Dilòm dwe manje mezanmi m voye medam yo nan mache pou mwen yo poko janm vini m pa konn sa granmoun nan manje non mezanmi lavi a pa bon m pa jwenn anyen nan jaden an mezanmi peyi a pa bon peyi a pa dous non mezanmi depi maten m nan jaden mesye m paka jwenn anyen medam yo al nan mache mezanmi tande plenn granmoun nan lakay. Sa se derespektan li ye. Yo vin nan bitasyon yo lage m atè. Woy. Depi maten Liyana al nan jaden an. Li pran tout timoun yo l fè yo pati. Kounya sa se pa derespektan. Si m te gen yon moun la bagay sa pa t ap rive m. Woy. Ay, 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 ay. Si konpè Lwi pa t ap pase la, m pa t ap nan, m pa t ap, a m t ap atè a la toujou. Ay, ay, woy, woy, derespektan. Ay, m ap mouri jodi a vre. Kounya la, men timoun yo pa gen respè pou granmoun kounya. Woy, depi maten m pa manje, m ap mouri. Mezanmi, sa granmoun nan gen l ap plenn konsa, mezanmi, ban m fè rapid. Oh, depi maten m nan jaden, m pa jwenn anyen non. Mezanmi, sa granmoun nan gen? Sa w gen granmoun? M kite w tou byen lakay la kounya, sa w gen? Sa w gen granmoun? Chè! Fè m vini pou m koupe bwa yo la pou m fè chabon. Pase mwen menm, m pa kite bwa gredi la menm, fè m koupe bwa m fè bon chabon la. Pase yo di chak chabon an la vann ke nenpòt 3 goud ameriken. Fè m kòmanse koupe bwa pou m fè chabon, pase chabon chè la a wi. Se 3 goud ameriken yon sak chabon ap vann. Kon sa m tou bezwen al Sendomeng la, mwen, paspò m ap fè la, m wè si m a rive Pòtoprens wi. Viza m mete m a Pòtoprens, fè m koupe bwa m fè chabon ki di. Nan bouk la la jodi a la a, m vin nan bouk la la a, m vin kraze moun, m vin fè postè. Ou konn sa m di w la? Sa vle di ke m vin bay plezi. Lè m di m vin bay plezi a, gade m, ou konprann sa m di w la? M vin bay plezi. Sa M fè paspò la pou m al Pòtoprens dirèk, paske afè m pa bon kiyè di. Mwen konpè Zo kiyè di mwen afè m pa bon. Oh, gad konpè Zo! E pa Siko? Ah, konpè Zo! Siko! Konpè Zo! Mezanmi, e pa Siko ki leve nan menm la? Ah, mezanmi, sa k gen nan kanton an menm? Siko ki kandake m la, wi. Ah, mezanmi, kòman bagay yo ye? Siko k t ap veye met ti fanm pou l met nan pipi al deyò, wi. Ah, ou konnen. Siko, mesye. Lavi a se konsa, bagay yo etap pa etap. Siko! Etap pa etap. E pa, mesye, mezanmi. Bagay sa w ap gade la, se bagay ki koute m 25. Etazini, Etazini, wi. Mezanmi. Non, Dayiti. Dayiti. Sa ye, nwa iki, nwa iki. Ah, ou konnen. Non, li pa nwa iki, non, Jordan. Mezanmi, a, i, è, oh, se kòman w ye menm? Enben, nou la, konpè. Se derespektan n ye. Sa k pase? Ay, ay, ay. Zanmi, sa w genyen, granmoun? Sa w genyen? E pa tout kite w maten an la? Liane, ou pa t pou fè sa, Liane. Sa w genyen? Ou pran tout timoun yo fè yo pati, Liane. Woy, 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 woy. Sa w genyen? Pale sa w genyen non, granmoun. Maten kite w byen pwòp. Sa w genyen, granmoun? Woy. Ti Boule fè m on derespektan la, Liane. Woy. Ti Boule vin la nan bitasyon, wi. Ti Boule lage m atè la sou ren. Woy, Liane, m ap mouri jodi a. Se bon pou mouri, pou mouri menm, pase ou renmen al bwè kafe devan pòt kay. Woy, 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 woy. Fòk kontan ti mesye. Woy, li koute Ti Djo ki vin la, Ti Djo. Ti Djo fè l fè derespektan. Ou pa kite devan pòt kay yo repo. Woy, woy, woy. Ou menm ou pa kite devan pòt. Ou pa fè sa, Liane. Si se pa t konpè l wi t pase la. Jiska mentnan, ou t ap vin jwenn mwen atè a, Liane. Èske ou tande? M bezwen jwenn ti mesye pou m mande sa. Konpè Lwit retire m atè a la maten an, li benyen wi. M bezwen jwenn yo. Konpè Lwit ki mete bagay sa yo sou mwen, fè yon chanjman pou mwen. Woy. Epi li mete m chita la. M pral bouyi yon bagay pou ou. Woy, ale vit Liane, m ap mouri jodi a. M pral bouyi yon bagay pou ou. Ey. Ok, ok, ok. Cheri doudou, ok. Woy, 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 woy. Ay, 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 ay. Woy. Woy. Fòk mwen a veterinè a, ey. Woy. Veterinè a, paske men koze a, ey. Fòk mwen a veterinè a. Repoze. Woy. M gentan kase ti bwa, lepè a t ap mouri, mezanmi, timoun yo lage lepè a atè. Mwen met ti panye a la. M al kase ti bwa, mezanmi, mwen gentan fè yon bagay pou granmoun nan, m pa ka kite granmoun nan konsa non, Bondye. Mwen t ap kite granmoun nan pou mwen, li menm ki tout souf mwen wi. Ti mesye sa yo, w ap wè sa m ap fè yo. De jou m pèdi pou m ta jwenn ti mesye sa yo, pou wè kisa m ap fè. Yo t ap tye granmoun nan nan men mwen. Ti medam yo pa menm la, granmoun nan pou kò l m kite la, mezanmi, yon bagay pou l al nan jaden, pa menm gen anyen nan peyi a. Yo t ap tye granmoun nan pou mwen. M ap tann medam yo vin la, m ap ba yo yon manda. Kay pastè, e kay, m pral kot pastè Reno anvan. Pou m konnen sa ti mesye sa yo ye. Epi pou m ka tou fè l al pran manda pou mwen, pou m ka bay ti vòlè yo k ap mache nan peyi moun yo. Yo pa vle kite grenn mango nan jaden moun yo. Menm gwo ti bannann la, yo pa kite l menm. Vòlè yo ye, mache kraze jaden moun tout lajounen jounen. Mezanmi, Ton Zo! Siko! Ki bon, kisa w sa fè kounya Siko? Ah, kounya m te lan rete, pandan m te lan rete a, kounya m byen swi, m ta pral fè fino. Nan fino a peyi a bloke sou. Sa k rete a, Sino? Rete a se yon bagay apre segond, wi. Apre segond? Apre segond. Mesye, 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 vye, vye, vye kòm mwen. Mesye k ap veye ti medam pou met nan pipi al deyò, wi. Kòm di w, Ton Zo. Kòman aktivite yo ye menm? Eben, nou la, konpè, n ap goudoun anba chèl, konpè. Jezi, mesye. Mezanmi. Ton Zo, Ton Zo m te konnen an, wi. Menm Ton Zo a, wi. Kot Lavelia? Ki Lavelia sa? Ah. Lavelia. Lavelia te mouri, m konnen t al vòlò manyòk, yo te tann pwazon pou Lavelia. Oh, pitit Jezi Lavelia Mari plèn de gras la. Wi. Ah! Priyè t avèk ou a, wi. Ti dam ou te konn vòlò ak li la. Ah! Ton Zo. Oh, ou bliye bagay yo, Sino. Mezanmi Ton Zo, bagay sa yo tèlman ap bay pwoblèm nan kanton. Men sa k pase pou mwen te kite zòn nan, sa k pase? Monchè, m panse dèyè kèk bagay yo fè nan dèyè kay yo, Sino. M te kite zòn nan, m te kite kanton an, se pou yon pwoblèm m te genyen. Mezanmi, Ton Zo. Sino! Mezanmi. Hey! Mezanmi, si, kòman sa ye menm? Mezanmi, gade fò di ansyen Desalin, mezanmi, ansyen kapwa yo, wi. Se pa ansyen Desalin, ou konnen, m se pitit bèlmè, pitit kouzin, fanm frè Desalin nan. Sa vle di ke nou te abite anba kote, mwen, sa vle di ke Ton Zo, m vin nan kanton an la. Sa vle on bagay ki pase m. Sa vle di ke ou konnen m te lan bagay militè ki te an 98 yo. Nèg yo bezwen on nèg tankou pou yo ta entegre nan pòs la. Sa vle di ke batistè m nan ki te kot grann mwen an, kot mwen ye a la, kounye a men li vin pèdi, kounye a m vin tounen nan kanton an la. Monchè konpè, ou pa jwenn batistè sa. E vre? Paske m konnen ou gen plizyè papa. Oh. Ou gen plizyè papa konpè. Ki yonn? Ou pa ka jwenn batistè, ou gen plizyè papa. Poukisa w di? Konpè anba a ba on papa, lòt anba a ba on papa. Oh. Ay manman w li menm ou konn se vire l t ap vire lavi a. Li pa ka konn pou ki moun li fè w konpè. Monchè. Ou pa ka konn batistè sa non. Ton Zo. Menm mwen si vle m ka ba w batistè, epa m te fè on kou wi. Li la Siko. Men mèsi anpil. Anben Siko, m kontan wè w wi. Pa gen pwoblèm. M ap wè si m ka tcheke batistè pou pa m te fè on kou nan manman w ka pitit an m. Mèsi anpil. Ok, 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 Siko. Anben ok. Mesye gade Siko wi mesye. Siko m te konnen. Gade kèk pami moun misye vin vòlè la non. Paske m konnen l te vòlè deja, se yon bagay yo fè nan tèt li, yo ekspedye l ale. Kounye a l vin nan kòt, ou tande l vin dèyè fanm. Mwen m p ap dan anyen, mwen m pa gen pou m dan nèg pa dèyè pòt mwen pou fin gade an verite m ap lè w fwa pa tè. Mwen k di sa. Afè moun li vin vòlè nan kanton an wi. Kote w wè l ye la? Anba chat ki met daypè a. Mesye, ala konpè Zo frekan papa. Sa manman m ta al pran, de krapyay sa, nèg la mache fòy alimèt ki pase 3 fwa. A nèg frekan, sa manman m ta pran, sa k te ka papa m, mwen mwen tankou yon nèg estidyo karateman. Mesye, ha, se frekan wi. Waw! Fò n ti vin chita nan ti pak, ti pak la la. Depi lè bèt yo fin mouri la, bagay kalm. Ban m fè ti ase la toujou. Chita la menn. Men kote èske dwe ale la menm menn? Misye kite m anndan pou kont mwen menn, li pati menn. M pa menm gen bwason menn. M panse misye t ap vini nou fè yon jan menn pou nou bwase menn. Ah, ban m rilaks mwen la toujou. Misye gen pou l vini. Alò nan mouda fi l ap mache nan lari a. Oh, kat piti a. M pral fè misye sote. Ti kap voye wòch sa la? Nèg sa, oh. Nèg sa ap jwe avè m. M pa pou kat kochon tònikèt yo fè. Moun sa fè m peche sa la mezanmi oh. Mezanmi, e pa m vin kot tonton m nan la m pa wè. Kote yo dwe ale m wè tout pòt fèmen m pa wè. Oh, gad konpè Louis. Oh! Bonswa konpè Louis. Oh, bonswa malè, kòman w ye? M pa pi mal non konpè Louis. Sa k Yo man! Sa k pase w man? Ah monchè, sa k gen la? Ou fè m sote la men. Ah, m pa konnen si w la non men. Mwen se kèk piti k ap jwe avè m wi. Sa k gen la? Pa fè bagay sa ankò non men. Poze la men. Nèg trankil la men. M pa panse nan m fè yon bagay. Bon, ki bò w t al la menm men? Ba m te ye la. Depi talè a m ap chache w la menm. Sa k di w se la menm men? Ah, sou chans wi m vin la. Ah. M t ap chache w m pa wè w m vin rilaks mwen la menm. Aprè sa, sa pou di men? Ah, ou konnen, nou poze, n ap swiv. Yo, nou gen bagay pou n pale. Yo, fò n pale men. Lòt jou lè m t al kontre tifi a menn. Granmoun dwèt k t ap vini an menn. Papa tifi a wi menn. Oh! Yo, ou gen chans anpil menn. Yo, si m pa fè sa m te fè a menn. Ou cho wi. Woy, m ap pale avèk Katia menn. Li di m se papa l wi menn, m sezi wi. Lè m di w menn, si m pa t kanpe granmoun nan nan wout la, m pale ansanm avè l menn. Monchè, yo t ap mare w de zèl. Monchè, kòm m pa t konn papa l kounye a m konnen l menn, n ap jere bagay yo pi byen. Ah, kòm m pa konnen. Fè plis atansyon. Ou menm nan lagè mwen, poze mwen m pa gen. Ou wè ki jan m ye mwen m pa gen fi. Men m byen kontan w te jere sa papa, paske se pa ou menm la, yo kenbe m wi. Ah, ou konnen. Respè papa. Yeah. Yo menn, sa w konnen sa k pase menn? Yo, m nan grangou la menn. Fò n degaje nou pou n al fè yon bagay, men. Konnen pa gen fi anndan. Pa pwoblèm, ann ale. La se vant mwen ap fè bri la depi talè a. M te chita la, e aprè m te chita. Kote w sot la? Kot tonton m nan m soti la, m rive m jwenn tout pòt fèmen, m pa wè pyès moun la. On bagay li te mande mwen, m pote l pou yo, m pa wè yo la. Ou konnen lapli tonbe nan bouk Tileyo, genlè al nan jaden. M pa konnen non, m pa konnen. Enben. M pa wè yo la non. Mari Woz. Konpè. Ka kouman w vin wòz, Mari Woz? Enben, ou konnen konpè li. Ou pa ka lage kò a non. Mesye, mesye, oo. Lavil la genlè bon wi. Enben, ou konnen lavil la pa menm avèk andeyò. Wi, kòman timoun yo ye lavil la? Yo pa pi mal non, konpè li, yo pa pi mal non. Oh, ou konnen. Konpè Dilòm genlè al bat li wi. Li pa, m pa konnen non. M pa konnen kote l ale, m pase kote l la. Ah, devan jou l pati, nou konnen, m pa dire l ale. Enben, m a tounen kote li. Ah, ok. M pa ka rete tann li. Ou konnen kò a fè m mal depi maten m nan jaden. Enben, konpè Louis, n ap wè. Ok, pa gen pwoblèm. Paske m gen pou m retounen kote yo a la ankò. Ok, w a salye timoun yo pou mwen. Enben, ok, konpè Louis. Ok, pa gen pwoblèm. Oh, Pericles. Ki sa gen pou m ta nan wout talè sa? A gen la, patnè. Bon, ou konnen menm koze. Ki mirak la m kote w nan wout la? Kwa la? M ap rive pi devan la, papa. Solèy la cho la, wi men. Kòman nou? Solèy la bèl cho, wi. Fò nou ka fè yon ti pale vre, papa. Kounye a, ou sot la? M sot anba a la menn, m ap rive deyò a la. Yow, kòm solèy la cho, ann soti deyò a menn pou nou ka pale. Kòm m pral fè yon serye la. Pa gen pwoblèm non men. Ay se zòn nan m t ap gade la menn, ba yo dò la menn. Ok, ti Nani. Ah, m pa janm wè nèg yo ankò non menn. Depi lòt jou a m te wè nèg yo, m pa janm wè nèg yo ankò non menn. Pa gen kontwòl nèg yo menm non menn, ou konnen. Bat viri sa pa ba nèg yo tan menm non papa. Kèt, jodi an la menn fò m rele tifi a la wi. Kèt, fò m al poste m pi devan la m ka rele l. Hen menn. Ah men m prèske la antre anndan la menn, li pa e pa anyen serye m ta regle la menn. Pericles, ba yo kounye a menn. Prèske nou wè peyi a pa ofri nou anyen non menn. Prèske pa gen anyen menm. Monchè ti Malin, antanke de patnè menn, nou ka rete kòman. A pou sa menn, di m non. Kòman bras la ye la menm menm? Sa w regle menm? Pericles ou konnen menn. A yo kounye a bras yo pa fasil menn. Ti sa nèg jwenn, w ap eseye jere sa pou w wè ki sa w a manyen menn. Ay, bagay yo pa fasil la menm, pa gen anyen menm non. Monchè, ti Malin, ou konn sa k plis ban m pwoblèm nan menn. Jis avan menn, w ap viv nan peyi, tande, lòt jou la menn, m pral lavil menn, y ap Yo ban m pot anba ale, lè m rive depi nan wout m pa ka rete. Nèg yo bagay, bri menn. E pa gen anyen k serye non menn. Ah, Pericles, w ap pale de bagay yo kounye a la menn. Wè di menn. Nou p ap viv nan, nou p ap viv nan nouvo tan menm. Ok, yo, pwoblèm lan, ou konn kisa l ye? Mwen menm deja la, m ka pase yon kote, m ka prezante m, gen bagay m ka fè o nivo lekòl. Men, yo, e lòt ti piti yo k dèyè a? Kòman sa va pale la menm? Pericles, bon, m fin wè peyi a la. Sa vin gen la, wè ti piti ki dèyè yo. Si e pa tankou ou menm ou gen yon ti piti lakay ou, mwen m gen yon ti piti lakay mwen, kòm nou te gentan konnen sa nou te gentan konnen an, si nou pa ede timoun yo, tankou si w di ou lage timoun sa yo dèyè pou yo vin konnen, yo p ap konn anyen vre, tankou se ou menm pou ede yo. Nan moman an la, pa, bon prèske lekòl pa fonksyone, kisa k pral pase? Imajine, gen de bagay si n ap chache konprann yo, li ka dwòl pou nou menm. Yè, m te gon ti mwayen la men. Anba, nan makasan an men. Maten an la. Men la wè sa byen. Kèt, fò m te ka rele fanm nan la, wi. Ban m eseye konpoze apèl la mwen. Mezanmi, dat sa manman m sòti la, li pa janm vini non. Bon kote l ale lè sa la? Li pa janm antre mwen menm m grangou la. Menm si w wè vant la gwo, ah se pa anyen ki ladan l. Kèt, telefòn fanm nan ap sone menn. Tann li m wè pou l ka dekwoche. Kiyès k ap rele m la? M pa konn nimewo sa non. Alo? Alo? Bonswa. Se kiyès? Wi, se SK. Ah, ok. SK? Kòman w ye, w anfòm? Ah, so, mwen byen, e ou menm? Mwen byen wi, SK. Wi, apre sa, kòman aktivite yo ye? So, m pa janm wè w, m pa janm tande w. Bon, aktivite m, ou konnen, nou la, n ap swiv. Bon, ou konn sa k fè w pa janm wè m? Papa m pa vle m sòti. M te di w sa deja wi. Papa m tèlman jalou, li pa janm vle m sòti. Yon bagay m gen la, papa, m pral fè yon bèl ti mizik la. M gen kòb m pral boule, al pran plezi m nèt, nèt ale. Gade bon m fè yon ti mete l atè. M fè yon ti depoze l la, papa. Pandan m pral pran plezi. Agay. Ban m fè yon plezi, papa. Ban m wè ti bagay sa. Kot bòl ou fè la? Plezi gaye. Janm pa di ankò. Mwen menm. So, kilè ou ban m yon repons, so k ap fè kè m plezi. Oh, vrèman? M panse avè w anpil. Mwen anvi wè w. So, m pa ka tann non kilè pou nou wè la. Bon, m pa twò gen anpil minit non, so. Oh, vrèman? Enben oke. Pa gen pwoblèm non. M panse ke n ap fin pale pita. Men sèl bagay, pa rele m tout tan non. Ou wè ou jwenn ti chans sa w rele m la, e paske papa m pa la. Ou konnen telefòn mwen pa ka sone kenpòt lè. Antouka, pa gen pwoblèm. N a pale ankò, m kontan tande w. Dakò. Kèt, kounya la m pale a fanm nan la menn. Li byen pale avè m wi. M ap bon wi. Ok. Humm. Panse ti gason pap rele mwen. Hey, si papa m te la la, m te nan lòbèy. M konn sa m pral fè. M pral met telefòn nan sou silans oubyen m mete l sou vibrasyon. Chak li rele m pou m ka pran l. Oh, m tèlman kontan. Humm. Antouka, m ap swiv li. M antre anndan. Manke nou vle. Zaga. Wi. Mswe. Ah, gen bagay la di sa, li ban mwen. Gen di sa, gen. Bon, m al pran, m al mete l nan chay pou mèt li, ban m ale, papa. Sè, ou pa wè jan bouk la bèl? Wi, bouk la bèl anpil wi sè. Mezanmi, m wè gen jaden. Wi, m wè gen jèb. Oh, bèl bagay. Wi. Mezanmi, lapli a genlè tonbe wi, paske m wè gen jaden, ou wè jan jaden bèl. Wi, lapli a pa tonbe. Li te pare, li pa tonbe. Ah, kouz men m wè la vrèman bèl. Wi. M renmen bouk la wi. Oh, bouk la fen wi. Ann mache non pou nou ka Ann fè ti mache pou nou ka rete nan bouk la. M dakò sè. Wi. Paske bouk la bèl anpil. Kote sèlman pou m ta wè la k ta bon pou mwen. On ti woz m bezwen manje la. Depi maten m nan raje a la, anyen pa bon pou mwen. Ban m fè yon rive pi ba. Mesye, anvan m al achte ti woz la. Gade la gen de grenn. Ban m gade m wè si m ka jwenn yon vye restan m pa fè bò bouch mwen papa. Mesye, se pa se genyen. Yawo! Dat nou pa wè moun yo, n ap kontan wè moun yo. Kòm nou prèske rive. Oh, sè m te fè m fini wi. Alo? Cheri, kòman w ye? Andeyò m rive la wi. Wi, mwen andeyò. Men m poko rive kot moun yo non, m prèske rive. Ebyen dakò cheri. M ap rele w lè m rive. Ok. Mesye, gade yon seri ti medam. Kot ton Dilòm la yo prale wi. De nonm y ap pale nan wout la sèlman. Sa k te rete. Apa. Pitit fi yo papa. Ranje kò nou nan bouk la. Bagay la pral gaye. Bagay la pral gaye. Papa. Ban m ban m al kot Kidjo a. Sot ba kabrit sa dlo nan pak la la, li pa vle bwè dlo a. Onè! Respè! Men timoun mwen yo wi. Bonswa tonton. Bonswa tonton. Oh, kòman nou ye? Kòman ye la tonton? Ah, nou nan wout la lontan, ann antre anndan pou nou chita. Dakò tonton. Nou pa bezwen pè non. Dakò tonton. E chen an te la, chen an mouri, nou pa bezwen pè, nou mèt alèz kò nou. Ah, dakò tonton. Kèt mesye, kote m ta wè nèg yo la mesye? M pa ki wè m ta wè nèg yo non men. Fò m fè isi m gade si m wè nèg yo lòt bò a. Ye, sou wout la k ap mache. Mesye, gad kòman solèy rèd. Oh, oh, Charline. Marco. Sa fè lontan m pa rankontre avè w. Wi, sa fè lontan. M pa janm wè w menm. Mezanmi m la, m pa soti. Sa twò cho Charline, ann fè yon ti kanpe anba ti lonbraj la, ann fè yon ti pale tou piti menm lè w pa p rete. Mwen p ap rete, vin wè m bò Ebyen se sa k fè, ann fè yon ti kanpe tou piti, nou p ap rete non, jis nou gen lontan nou pa pale. Mezanmi, sa fè lontan n pa wè. Charline, kòman w ye menm? Mwen anfòm wi, Marco. Ki van k voye w la menm? Mwen m pa janm tande w. Bon, m konnen, nou la. E pa fòt mwen ki fè m pa rele, e pa lè a ki enpòtan tou. Se ke, si m te ka wè chak jou l ta fè m pi byen. Se vre? Wi. Sa w regle menm? Chak jou mwen la. Kòman lepè a ye? Li a pi mal. Li toujou ap ba w pwoblèm nan? Ou konnen. Granmoun sa yo se granmoun ki jalou. Kòman lepè a ye menm? Lepè a pa pi mal non. Li toujou jalou a? Ah, ou konnen. Mezanmi. Ou konn bout granmoun sa yo se konsa wi. Ah, vle pa vle fò m fè fanm nan kanmenm. Mezanmi, apre sa, di m non, sa w panse pou mwen menm? Paske depi lè ou fin kite m nan, m pa kache di w. M sanzarè, avè w sèlman m ap panse cheri. E vre? Bon, w ka di m anyen. La l ap pral fè jènjan. Bon nèg li la pral fè jènjan. Fè yon ti woule la. M ap chache nèg yo nan yon bouk wi m pa ka wè yo. Oh! Se pa Chaline sa? Mezanmi, bagay la gaye. M al kache yon kote papa. Non cheri, pa fòt mwen. Epi tou, e pa rele a ki enpòtan cheri. Se wòl la ki enpòtan. E vre? Wi. Men Charline, anvan w ale, m ap poze w yon kesyon. Èske m ka konsidere w kòm mennaj mwen, kòm madanm mwen? Non, mwen m poko ka di w non. M ap swiv toujou m wè. Wi. Si pou m, si m ap bon. Pa mete m alèz. Bon, sa m ka di w, nou ka renmen men pa kounye a. M pa gen pwoblèm ak sa non. Men kòm ou prale ou pap rete. Èske menm ke nou pale lontan, èske m ka jwenn menm yon ti bo, m ka jwenn nan men w anvan w ale? E vre? Wi. Sa w panse si w ta ban m yon ti bo, epi m ka konsidere w An bon bò figi. Kote w vle. Men m pa gen pwoblèm. M ap tann ou. M ale enben. M ap resevwa l kote w ban mwen nan. Hey, hey! Sa, hey! Nou menm paran yo, lè timoun yo gon mennaj, nou pa dwe rale chèz anba dèyè li. Si nou ta fè sa, nou ba l okazyon kouri. E sitou, nou konnen se bagay yo renmen, nou dwe pou apresye, menm si l se malere, si sèl si l san pèsonalite, pou l fè tout bagay, nou dwe pou apresye, menm si l se malere, si sèl si l san pèsonalite, pou l fè tout bagay. Nou menm paran yo, lè timoun yo gon mennaj, nou pa dwe rale chèz anba dèyè.